Leta ki, revni ki te dwe, ke Leta te dwe jenere, te dwe al jwenn pèp la atravè pwojè pou konstwi wout, bati lekòl, bay sekirite. E nan men nèg yo kòb la ye. Lè prezidan an sòti pou l retire nan men nèg yo, nèg yo tiye prezidan an. Mwen menm, eskize m wi, ban m fin sa. Mwen menm pa gen pèsonn, pa gen pèsonn k ap anpeche m kwè se Reginald Boulos a Dimitri Vorbe ki touye prezidan Jovenel Moïse. Menm si nèg yo pa kite tras. John Joël Joseph depi 15 an, nan tout vyolans ke l ap fè, l pa janm fè vyolans yo san Dimitri Vorbe. Se John Joël Joseph k al lwe machin ke mèsenè yo sèvi pou touye prezidan an. Mwen menm Stanley Lucas, m ap di nou l devan kamera. Pa gen pèsonn k ap retire nan tèt mwen, se Dimitri Vorbe a Reginald Boulos ki touye prezidan Jovenel Moïse, masakre l lakay li. Pa gen pèsonn. Nèg gen dwa kase fèy kouvri sa, men sa a p ap chanje. Lè prezidan an monte, premye bagay li fè, li koupe pou 4 milya 500 milyon dola ameriken de kontra. Otomatikman, ou gen yon pati nan sektè prive a ki kòmanse planifye kijan pou yo mete l atè. E, anplis de sa, prezidan an vin manyen yon seri de dosye k ap kale mizè andedan peyi a. Donk, dosye elektrisite a, nèg yo te konn vòlè 300 milyon dola ameriken pa ane pandan 13 an, li ba w 3 milya 900 milyon dola ameriken, de fwa kòb Petro Caribe a ke nèg yo manje pou 4 è kouran pa ane, pa jou andedan peyi a. Dezyèm dosye ke prezidan an al manyen, l al manyen dosye konstriksyon de wout. Nèg yo te konn fè peye, m ap ba w non yo, Vorbe Fils te konn fè Leta peye 1 milyon 500 mil dola pa kilomèt. Prezidan an, nan yon etid ke l fè, vin montre ke menm kilomèt de wout lan, a benefis, ka fè 150 mil dola. Ou sonje Jean Marie Vorbe ki t al sou Scoop FM, ki t ap pase prezidan an nan betiz paske l te di sa. E tout moun vin wè ke menm wout yo konstwi, menm kalite, a 150 mil dola le kilomèt. Li vin manyen dosye pwodui petwolye a. Nèg yo t ap vòlè twa kote nan pwodui petwolye a, omwen 450 milyon dola ameriken pa ane. Nèg yo achte gaz la a pri plat, yo vin bon mache, yo vin revann Leta a pri chè. Nan operasyon sa a, yo vòlè 40 santim pa galon, 20 milyon dola ameriken pa mwa, 240 milyon dola ameriken pa ane. Nèg yo vòlè 2 milya 400 milyon dola pèp la an 10 an. Kòman yon peyi ka fè pwogrese konsa? Nan manipilasyon dola a. Chak fwa nèg yo manipile dola a de janvye, de avril a jen 2020, nèg yo devalye dola e goud lan de 28 pousan pou yo fè kòb. An menm tan, monte enflasyon pou destabilize sosyete a a 26 pousan. Kòb dyaspora a ke nèg yo vòlè. Nèg yo te dwe fè 3 santim sou chak goud ke yo chanje, sou chak dola ke yo chanje an goud. Oke? Nèg yo fè ant 6 e 8 goud sou chak dola dyaspora a. Kòman nou pral bati yon sosyete pou yon ti gwoup moun ap piye sosyete a? Donk, lè yo touye prezidan an, se pou rezon sa yo, e refòm yo pa t fasil. Donk, tout enstabilite politik ke w wè pandan 4 an edmi an, se nèg yo. Nèg sektè prive, boujwa vòlè peyi Dayiti. Se yo k distribye zam nan katye popilè. Se yo atravè pò prive ki gen, ki fè zam antre al distribye nan katye popilè. Donk nèg yo te vle montre ke Jovenel pa ka dirije avèk vyolans dè gang. Ou sonje peyi lòk. Se yo menm ki vin avèk gang yo ki fè gang ap tire sou lapolis pandan peyi lòk. Donk se sa k reyalite a. Stanley, li fasil jodi a, prezidan an pa la, pou ke yo lage tout sa ki te pase yo sou do advèsè prezidan. Li gen yon pakèt moun k ap di Li pa fasil, m ap ba w egzanp. Non, ban m ba w egzanp konkrè. Men nou pa gen okenn prèv pou sa. Wè, men m ap ba w egzanp. Pèsonn pa ka di ke se te tèl advèsè prezidan ki t al pote zam nan katye popilè. Ban m ba w de prèv. M renmen lè w challenge mwen konsa. Ou konnen se yon bagay m renmen lè m ap, lè yon moun challenge mwen. Ok, ban m ba w de prèv. Ok, Fantom 509 atake biznis Reginald Boulos e Universal Motors. Se pa G9 ki te vin defann li? Branch G9 Simon Pele ki vin defann biznis Boulos? Donk a kiyès G9 afilye la a? Gang Site Solèy ap pale, ok? Yo sou YouTube, yo disponib, nenpòt ki oditè k ap gade m la a ka al tcheke yo. Tout gang Site Solèy se Boulos ki distribye zam ba yo wi. Ti ougan lè misye sòti pou l pale, yo peye 500 mil goud pou l pa gentan pale bay detay. Odyo sa yo, videyo sa yo disponib sou YouTube. Se de prèv konkrè. Si, si. Non men odyo, se yon moun ki pale, ki pa gen okenn prèv ki ka montre ke blan sur nwa te gon lajan ki te bay, te gon zam ki te distribye, pa t gon foto ki te fè lè l t ap distribye. Men kisa yon sosyete demokratik ye? Se lè gang nan vini, gang nan vin eksplike se Boulos ki ba l zam. Non men ekoute, Stanley, m konnen w ase fò, men Stanley, nou dakò se fasil pou yon moun monte sou fè yon videyo, mwen menm kote m chita la, m ka di yon bagay. Non, se pa videyo. Se pa fòseman se vrè sa k di a. Non, c'est le témoignage. le témoignage de, kòman rele misye ankò, Jimmy Cherizier alias Barbecue. Misye di ki senatè ki konn voye bagay ba li. Misye di men kisa Boulos konn voye ba li. Poukisa prezidan li menm, ekoute, prezidan, ou son chèf deta. Donk, ou konnen sa sa vle di yon chèf deta, ki dimansyon yon chèf deta. Ou se prezidan, ou gen de gang ki ap simaye latèrè sou yon teritwa ke w ap dirije, ok? Ou konnen kiyès ki ba yo zam, ou konnen kiyès ki mete peyi a nan sitiyasyon konsa, e se ou l ap afebli politikman, poukisa l pa t fè anyen? E lè lapolis kòmanse ranje kò l pou l mete zam sou gang yo, se pa boujwa delenkan peyi Dayiti ki kreye Fantom 509 pou al afebli lapolis avèk sendika. Ou bliye lè atak la pral fè kont Vilaj de Dye, se Dimitri Vorbe, tweet lan la sou kont Dimitri Vorbe wi. Se Dimitri Vorbe ki di atak sou Vilaj de Dye kont gang yo pa ka fèt non. Bagay yo la, prèv yo la, pozisyon yo la, yo pa disparèt. E se sa monn dijital la. Monn dijital la tèlman gen eleman ladan l, konstwi reyalite a pa difisil. Lè prezidan an bay lòd pou atake gang yo, ou sonje diskou a, lapolis pral antre Vilaj de Dye, kiyès ki di, 2 moun ki di ke lapolis pa ka antre Vilaj de Dye, Dimitri Vorbe e Pierre Espérance. Non men, Dimitri Vorbe e Pierre Espérance pa chèf deta. Yo ka toujou gon pozisyon, mwen menm antanke sitwayèn, m ka gon pozisyon. Men se pa mwen menm ki nan pozisyon pou m deside. Ok. Jenika, gon bagay ou pa rann ou kont. Leta a pa nan men prezidan ke nou eli. Se premye fwa nou gen yon prezidan k ap eseye pran leta a nan men nèg yo. Daprè ou, kòman Boulos fè antre anndan lona, li pran 2 milya 900, 900 milyon de goud lajan travayè, yon lòt bò, epi yon lòt bò l pran 1 milyon dola ameriken. Ou ka antre nan lona pou fè sa? Nèg yo se leta yo ye nan leta. Prezidan an t ap eseye repran leta pou l remèt bay pèp la. Nèg yo tiye l. Ok. Kounye a, prezidan an viktim. Nou menm, jan w te di l yè nan seremoni omaj ke nou t ap fè pou prezidan nan anbasad Dayiti a Washington la, ou te di ke batay la ap kontinye. Pa gen lòt opsyon. Gade, si nou pa vle, mwen menm se yon bagay ki revòlte m, lè m gade eta yon fanmi ayisyen nan yon seksyon kominal ap viv. Pa gen dlo nan krich kay la. Si w gade sak kabann nan nan kay pay la. Se de bagay ki dwe revòlte tout moun ki gen konsyans nan sosyete a. Se pa ke sosyete a pa genyen non. Mwen menm, tout nèg konnen m se yon kapitalis. Yon gran nèg ki envesti, se nòmal pou w fè kòb. Se nòmal pou w fè benefis. Se pa sa nèg yo fè. Nèg y ap piye Leta, y ap piye pèp la nan sektè prive. Epi tout ti, tout richès peyi a. Kòman w vle ke nou gen yon peyi ki gen 99 pousan moun nwa, pa gen boujwa nwa nan peyi a? Tout moun nan peyi a ka viv byen a resous ki genyen nan peyi a. Men nèg yo mete yon estrikti la kote yo se Leta anndan Leta. Nèg yo kontwole tout ministè yo. Prezidan ka bay yon lòd anlè. Epi se lòd pa nèg yo ki pase wi. Se Leta sa a nou gen nan men yo. Tann mwen, ki pèmèt mwen fin sa a wi. An 30 an nèg yo afebli Leta a. Ki pati politik ki remèt nèg yo tout byen Leta, jeneratris de revni? Se pa Inite? Li ba yo Minotri Dayiti, li ba yo Siman Dayiti, li fè kado Teleco, li fè kado Varreux, li fè kado kontra e pwodui petwolye monopòl, li ba yo sektè bankè a, li ba yo fwontyè, li ba yo ladwàn. Tout bagay yo nan men nèg yo. Alòske Leta ki, revni ki te dwe, ke Leta te dwe jenere, te dwe al jwenn pèp la atravè pwojè pou konstwi wout, bati lekòl, bay sekirite. E nan men nèg yo kòb la ye. Lè prezidan an sòti pou l retire nan men nèg yo, nèg yo tiye prezidan an. Mwen menm, eskize m wi, ban m fin sa a. Mwen menm pa gen pèsonn, pa gen pèsonn k ap anpeche m kwè se Reginald Boulos a Dimitri Vorbe ki touye prezidan Jovenel Moïse. Menm si nèg yo pa kite tras. John Joël Joseph depi 15 ans nan tout vyolans ke lap fè li pa janm fè vyolans yo san Dimitri Vorbe. Se John Joël Joseph kal lwe machin ke mèsenè yo sèvi pou touye prezidan an. Mwen menm Stanley Lucas map di nou l devan kamera, pa gen pèsonn kap retire nan tèt mwen se Dimitri Vorbe a Reginald Boulos ki touye prezidan Jovenel Moïse, masakre l lakay li. Pa gen pèsonn. Nèg gen dwa kase fèy kouvri sa, men sa a pap chanje. Donk, kèlkeswa enstans ki fon ankèt ki montre ke avèk tout, kòm m te ka di sa, montre ke son ankèt ki fèt an bòn e di fòm, ok, trè klè, donk l ap enposib ankò pou kwè ke si Reginald Boulos e Dimitri Vorbe pa ladan l, li pa bon. Ban m ba w. M ap ba w egzanp trè klè pou nèg yo montre w nèg yo se Leta nan Leta. Avèk siwo Faval, nèg yo tiye 212 timoun nan peyi a. Gen youn ki nan prizon? Avèk siwo Faval, nèg yo tiye 212 pitit pèp la. Èske yo nan prizon? Wa konprann. Non men la son pwoblèm de jistis ok nou gon yon jistis ki an fayit nou gon jistis ki pap fè travay li li pa menm gen mwayen poul fè travay li kòm sa dwa e nou gon jistis ki pa endepandan donk se pa pwoblèm se pa yon grenn moun sèlman ki favorize sa se tout yon estrikti san li mentenan ou di batay la ap kontinye batay la li dwe osi enstitisyonèl. E enstitisyon nou yo, yo dwe soti nan faz de depandans ke yo ye jodi an, pou se yon grenn moun ki gen kontwòl tout enstitisyon yo, pou ke yo vin otonòm. Kòman fè? Que faire? E kòman nou pral fè pou ke. Jenika, m p ap ba w manti. Nou gen yon seri de boujwa vòlè ki rasis e awogan. Boujwa vòlè yo, yo rasis e yo awogan. Lè yo gade w kòm moun nwa, w pa moun. Ban m montre w nivo dawogans nèg yo. Jodi a 22 jiyè, on jou de konje. Nèg yo jwenn mwayen, yo fè Bwa Gene sòti yon ankèt. Jodi a wi. Yo fè Bwa Gene sòti yon kominike pou al jij ki te nan koudeta pou touye prezidan le 7 fevriye pou al reyenstale yo. E an menm tan yo fè Bwa Gene ap mennen yon tenten la pou al kraze eleksyon ki prevwa, referandòm ki prevwa le 26 septanm. Se pou yo montre w jan yo menm kolon, nou menm se yon pakèt ti esklav ke nou ye. M pral gade si pèp la ap gade. Referandòm nan te toujou nan kalandriye a? Absoliman, li pa janm sòti non. Sa vle di ke jodi a, 22 jiyè, yon jou konje, kote n ap onore memwa prezidan ke nèg yo masakre, pou nèg yo montre w awogans yo sou sosyete a, nèg yo fè Bwa Gene, ti restavèk yo, sòti yon kominike jounen jodi a. Jodi 22 jiyè, jou konje a, li sòti yon kominike pou l al remete jij ki te eseye touye prezidan le 7 fevriye. Si w pa konprann awogans lan. On dènye faz, avan pou ke nou kapab klotire entèvyou sa, m vle chita sou sa ke ou menm, avèk tout ekip ki te nan antouraj prezidan an, pral fè pou ke nou reprann kontwòl sitiyasyon an. Lè m di reprann kontwòl sitiyasyon an, il y a 2 semèn, 3 semèn de sela, nou te gon prezidan ki te nan tèt pouvwa avè nou. Pe enpòt li te ka afebli, men se te yon prezidan. Kounye a, kominote entènasyonal la, nou menm tou an Ayiti, sosyete sivil la e ot, yo wè ke fòk ke nou fè eleksyon. Dayè. Fò w fè atansyon wi, lè w ap pale de sosyete sivil. Gen sosyete sivil Pòtoprens lan ki rete avèk oligak Pòtoprens yo, e gen sosyete sivil le peyi andeyò ki reprezantatif. Bon, m pa t konn sa. Ok. Donk, fòk ke gen eleksyon nan peyi a. Èske Stanley Lucas, nou kòmanse ap reflechi sou kòman reprendre le pouvoir? Mwen menm, afè reprann le pouvwa ou pa reprann le pouvwa, bagay ki enpòtan, se remèt bay pèp la vwa li. Ok. Nèg yo vle se reyinyon nan otèl Marriott, otèl Montana, nan Pòtoprens ki pou deside pou peyi a. Alòske konstitisyon an trè klè, pi gwo pouvwa ki nan peyi a l rele bilten de vòt. Ou wè nèg yo kòmanse pran dispozisyon pou yo kraze referandòm a eleksyon 26 septanm nan pou pèp la pa vote. Poukisa yo pè vòt pèp la konsa? Mwen menm se yon sèl bagay m bezwen garanti la ke pèp la vote 26 septanm. Pa di m ke eleksyon pa posib, paske tout kondisyon reyini sof sekirite pou eleksyon an fèt. Gen 5 milyon 700 mil moun ki gen kat yo. Konsèy elektoral la gentan fè tout preparasyon teknik, nou pa nan konsèy elektoral lontan ki te ka vòlè eleksyon, tout moun konn sa. Se yon grenn bagay ki rete pou eleksyon an, se lasekirite. Donk Ariel Henry, si misye gon travay pou l fè kòm premye minis, prepare kondisyon sekirite pou eleksyon yo fèt 26, jan kominote entènasyonal la di l kanpe dèyè l. Se yon detay pou yo retabli lasekirite pou pèp la al vote le 26 septanm. Pi gwo sèvis nou ka rann peyi a e onore memwa prezidan an ke boujwa vòlè masakre, se òganize eleksyon an 26 septanm. Lè sa a, se lavwa, se lademokrasi, se lavwa di pèp, se lavwa di Dye, se lavwa di pèp k ap pral eksprime le 26 septanm. Sa nèg yo genyen yo pè bilten de vòt pèp la? Ou gen yon kandida Stanley Lucas ke ou deja prepare pou eleksyon k ap vini? M pa menm nan afè kandida. Mwen m nan yon sèl kote kote m ye la avèk ou. Pèp dwe al vote 26 septanm. Kèlkeswa moun pèp la chwazi. Pèp la, kèlkeswa moun ke l chwazi a, m toujou fè sa, m respekte le vote du peuple. Non, men Stanley, ou se yon òm politik kanmenm. Non, men lè eleksyon vini, mwen, non. Depi gen eleksyon, fò w Byen antandi, non, byen antandi, m ap pozisyone m. Pozisyonman m nan eleksyon depi 1990 fèt sou baz de dosye ki enpòtan pou mwen. Dosye ki enpòtan pou mwen, refòm ekonomik yo dwe kontinye. Retire tout byen leta ke nèg yo te vòlè nan men yo. Kreye yon ekonomi ki bay tout moun chans. Kreye yon sistèm edikatif dijital pou lè pitit pèp la sot lekòl, li ka monte sur le marché du travail. Fè Ayiti vin konpetitif. Eksplwate potansyèl ke nou genyen yo. Kandida ke m retwouve m ladan l lan, m ap antre anba l. Sa se yon bagay ki nòmal. Men bagay ki enpòtan pou mwen koulye a, e pa kandida. Sa ki enpòtan pou mwen an, pèp la dwe al vote 26 septanm. Pa gen anyen ki ka anpeche l al vote 26 septanm. Sof Ariel Henry ki gen yon grenn responsabilite, retabli lasekirite. E dènye kesyon m ap poze w, Stanley, kòman w wè nouvo gouvèneman sa a? Mwen menm, m ap di w franchman, lè prezidan an chwazi Ariel Henry, se prezidan ki rele m nan telefòn, li mete Ariel Henry, m pale avèk li. Misye patisipe nan fòmasyon ke m fè, se yon nèg ke m konnen. Sa se lè prezidan an chwazi l. Men aprè lè yo fin touye prezidan an, m gen yon pwoblèm. E Ariel, m ap pale avèk ou, m sensè, ou konnen m pa ipokrit, m toujou di bagay yo bagay. Amitye m avè w rete menm jan, men gen yon kesyon pou reponn pou mwen. Ant novanm lè konplo a te kòmanse a jodi a, èske w te pale on fwa avèk John Joël Joseph? Depi w di m non, pa gen pwoblèm. M bezwen w reponn a kesyon sa a. Ant novanm lè konplo a kòmanse e koulye a, èske w te pale a John Joël? Paske w konnen Ariel sot nan Inite. John Joël Joseph nan Inite. Mwen m bezwen repons a kesyon sa a. Digicel ka reponn. Digicel gen nimewo telefòn ou, li gen nimewo telefòn John Joël Joseph. N ap gade de novanm a jodi a, si w te janm pale a John Joël Joseph, depi w pa pale avèk li, monchè, l'amitié reste de même. Men si w te pale avèk li, frè m, ou gen pwoblèm avèk mwen. Mèsi Stanley Lucas. Bondye beni w. Se yon plezi. Mèsi a nou menm telespektatè ki t ap swiv nimewo Dyaloge sa pou jodi a. N ap kwaze w mèkredi pwochen pou yon nouvo nimewo Dyaloge. Mèsi. Anfòm?